Medam e mesye, nou retounen, nou retounen pou pati 2 ribrik la, se pale pou nou pale. Le drame du Pont Rouge et ses multiples conséquences avec un professeur d'histoire, Maître Canon Lemoine. E Maître Canon Lemoine, apre pwoklamasyon e endepandans peyi Dayiti, kisa ki te fèt apre? An nou pale. Se pale pou nou pale. Si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. A bon entendeur, salut. Endepandans la fin pwoklame, jeneral la fin pwoklame endepandans lan, ansanm de jenero yo pral mande l, pral jwenn avè l yon konsansis pou l kapab tabli yon anpi e pwoklame anperè. E se sa k ta pral fèt. Jeneral Desalin vin Anperè Jak Premye. Misyon an vin gon lòt oryantasyon. Erezman, sitwayen an te byen prepare pou sa. Se yon nonm ki te tèlman byen prepare, li te gen l'art de la guerre, li te gen l'art d'harmoniser les différents groupes. Li te gen kapasite pou l marye milat yo avèk esklav yo pou l te mennen batay la. Li te gen kapasite pou l fè bon jesyon de tout mwayen ke l te gen nan men l pou l te mennen batay la. Men tou l te gen kapasite pou l konnen apre gè a, kounye a se yon peyi ke l genyen, e li gen yon pakèt defi devan l. E vizyon se fè de eta sa a, fè de anpi sa a, youn nan pi gwo anpi ki gen sou latè. Yon anpi ki pa rete ak moun, yon anperè nan tout bon sans mo a t ap dirije. Nou tout konnen, m te di l deja dènyeman, koz prensipal oubyen koz fondamantal ki pral okazyone dram Pon Wouj la se politik agrè a ke n te deja byen eksplike. Mentnan, 17 oktòb 1806, zèfèyis yo, malfektè yo, konplote, yo mobilize 20 mil òm pou yo asasinen anperè a. Men kite m di ou, se sou twazyèm tantativ la. Anperè a te deja sibi 2 tantativ dasasina. Malerezman, nan twazyèm tantativ sa a, Mari Jàn ki te responsab sekirite anperè a pa t la. E se Mari Jàn ki te devye 2 premyè tantativ yo. 2 premyè tantativ dasasina yo, se premye, se Mari Jàn ki te akonpanye l, ki te pèmèt li te sòti. Kounye a w ka poze tèt ou kesyon, poukisa se Mari Jàn ki te chèf sekirite anperè a? Ou pral konprann trè byen paske anperè a fè konfyans avèk fanm anpil, li rekonèt valè fanm paske se yon fanm ki te fòme l, ki fòme karaktè l, ki ba l abilite, ki ba l aptitid pou non sèlman li grenpe echelon yo soti nan pi piti nivo a nan eta nan eta esklav pou l rive jeneral e pa la swit anperè. Se sa k fè se yon fanm ki fòme l e se yon fanm ki ta pral responsab sekirite l, se Mari Jàn. E sèl jou Mari Jàn pa t akonpaye l se 17 oktòb jou l mouri a. Nou pa gen twòp presizyon sou lye kote yo asasine l la. Paske istwa malfektè yo ekri pou nou an, di n se Pon Wouj. Men de tout evidans, de tout sa n aprann yo, yo fè n konnen se lakay mouche Petyon. Yo te premyèman anpwazonnen l, dezyèmman rache l pa moso e distribiye moso yo enpe patou paske yo te sèmante ke l pa dwe antere e ke se karanklou ki pou manje vyann li. Men, se yon fanm vanyan ki te fè pati de gwoup sekirite l yo, ke li menm te sèmante kò anperè a pa ka gaspiye. E l t ale, li te al ranmase chak mòso yo, nan chak kwen kote yo te mete yo. E te mete yon sòlda ap siveye chak mòso. Chak sòlda, chak manm anperè a ki te epapiye, te gen yon sòlda pou siveye l, yon fason pou pèp la pa t jwenn li pou l fè fineray pou li. E fanm sa a, li te gen kapasite, li batay avèk chak sòlda sa yo, li ranmase anperè a, e l al fè fineray la. Kesyon n tande ap di nou defile lafòl, se Mari Sent Dede ki te goumen, li ranmase manm anperè yo ki te disemine enpe patou apre yo te fin mitile l. Se te yon fanm vanyan. Se te dezolasyon patou. Pèp la, pèp konsekan an, te move. Fòk nou konprann tou. Kapwa Lamò, youn nan meyè jeneral lame endijèn nan te genyen, pa t aksepte dram sa a, li pa t aksepte sa k pase a. E li te gentan monte yon gwoup sòlda. Li te gentan jwenn yon gwoup sòlda, li motive yo pou yo arete moun ki fè zak la yo e jije yo. Malerezman, yo ta pral ankò pran l nan gètapens e yo ta pral asasinen l. Yo asasinen anpil moun. Tout moun ki te vle goumen. Tout moun ki pa t aksepte lanmò anperè a, yo te goumen. E yo te enpoze ke non nonm sa a pa gen dwa site nan repiblik la pandan 40 an. Non Desalin pa t gen dwa site. Lè nou gade zak sa a, se yon bagay ki senp, men ki sa l anjandre kòm konsekans? Le drame du Pont Rouge et ses multiples conséquences. Medam e mesye, nou rive nan moman kote nou pral pran yon poz. N ap tounen avèk yon lòt videyo. Pa bliye, nou se Fouma. Ann fè l pou l pi bon. Ou nan ribrik pa w la, se pale pou nou pale. Slogan, si nou pa pale, wòch yo ap pale nan plas nou. A bon entendeur, salut!